Salut tout moun, kijan nou ye, kijan nou ye? Nou retounen avèk yon lòt videyo pou nou. Jodi a nou te fè yon videyo, nou t ap pale de maryaj Gina. Tout moun t ap di konsa, o wi, yo pa t wè moun Gina marye avè l la. Tout moun ap chèche kiyès Gina marye avè l la. Mezanmi, m pral prezante nou mari mennaj Gina, ok? M pral prezante nou ak kiyès Gina renmen an, ak kiyès li marye. Si nou konn gade feyton ki rele La sorcière d'un foyer a, kote ke yon papa te gen 4 pitit, li te gen Tania, Guys, nou sonje ke Tania te renmen avèk yon jenòm. Èske nou sonje jenòm sa ke Tania Èske nou sonje feyton sa? Èske nou sonje ke Fedna te renmen avèk Strong e Jenny Queen li menm t ap bay manti pou kraze relasyon avèk Fedna avèk Fred, avèk Strong. Fred, Èske nou sonje feyton sa? Sa se fanatik ansyen medam sa yo k ap sonje, k ap raple epi Fred li menm li te renmen avèk Gina. Se yo menm k ap raple. Èske nou sonje bagay sa yo m ap di la? Fòk nou ta al gade feyton sa si moun nan potko gade l pou l ka wè kiyès. Paske moun sa se li menm ki, mwen sètifye ke moun sa se li menm ki mari Gina. E demen si Dieu veut m ap vini avèk videyo moun nan pou nou, pou nou ka wè vizaj li byen klè malgre m pral montre l. Kontinye swiv videyo a guys. Ok, nou konnen medam sa yo, se 4 medam ki toujou ansanm, yo toujou gen pwojè ansanm, yo toujou gen pwojè feyton ansanm. Jan n ap gade nan foto an la, se Strong avèk Fedna lè yo t ap jwe. Sa se lè Fedna te prete l yon liv. Èske n gade feyton sa guys? Fanatik lontan yo ap konn sa m ap di a. Fanatik medam yo ki la lontan, k ap swiv medam yo lontan. Ok, jenòm sa, flèch la ale sou li a, se li menm ki se mari Gina. Se avè l Gina marye a, se avè l Gina fè fwaye, se ansanm y ap viv kounya guys. Malgre Gina pa t renmen avè l nan feyton an, men se ansanm yo ye guys. Se mari Gina, se avè l. Si yon moun potko gade sa m ap di a, si w potko gade feyton an, ou ka ale sou chanèl Ricardo Nelson an pou al gade l, pou al gade bèl feyton sa guys, paske se yon bèl bèl feyton li ye. Ou kapab wè tout sa m ap di a, men fanatik ansyen yo ap konnen sa m ap di a, paske yo ansyen, y ap swiv medam yo lontan. Guys, mwen kontan, mwen kontan, mwen kontan pataje videyo sa avèk nou. Mwen espere nou ret branche sou chanèl la, nou abòne, nou subscribe. M pa konn pale anglè guys. Selon lang telefòn ou an ye a, ou kapab abòne epi kite yon like, epi aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, yon fason pou jwenn tout videyo nou yo pou pa manke yon grenn. Bye bye, se tout sa nou te gen pou jodi a. Nou espere w rete sou chanèl la pou kapab toujou swiv nou. Ciao!